Lè yon moun di yo laverite, yo pa vle tande l. Lè yon moun di yon bagay ki bon pou yo, yo pa vle tande l. Lè yo di ou pral tonbe nan yon twou, se nan yon twou ou pral tande, yo pa vle tande sa. Yo refize laverite. Labib di piske yo refize laverite, Bondye di si w pap vle espri de verite a, w ap jwenn yon lòt espri, w ap jwenn espri de mansonj la. E Labib di gon pwisans degareman ki vin sou yo. Chèzami, lè w rejte laverite, lè yon moun rejte laverite, gon espri k antre nan lavi w ki rele espri degareman. Se sa k fè fò w toujou onèt. Pa janm bay tèt ou manti. Pa janm bay tèt ou manti. Si m peche, pa fè ekskiz pou di Senyè se yon degaje. Si m peche, pa fè ekskiz pou di Senyè tout moun fè l. Non, ou bezwen vin devan l menm jan avèk David pou di j'ai péché contre toi et contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. M pa gen pèsòn m pral bay pote chay pou mwen. M pa pral blame Bondye, m pa pral blame lòt moun. Se pou m di, Senyè, se fòt mwen. Senyè, se fòt mwen. Senyè, se pa t yon erè. Se yon manti m te bay. Lè w onèt avèk tèt ou, l pwoteje w. Paske di moman w kòmanse dezonèt, gon espri degareman ki antre. E espri degareman sa, youn nan bagay ke l fè, lè l pa kontwole, li ka mennen a la foli. La foli. Gwo bagay mwen di w wi. Mansonj se yon bagay pou w rete lwen de li. Mwen redi l ankò wi, pa janm bay tèt ou manti. E pa sèlman pa bay tèt ou manti non. Pa janm pratike le mensonge. Jou ou gade w ap bay yon manti, ou gade w ap bay yon manti. Si w te bay yon moun manti a, rerele moun nan ankò. Rerele l. Ou touche 500 dola, men w ajoute 200 dola sou li. Sa vle di 500 dola verite, 200 dola manti. Ou bezwen rele moun nan pou di gade m te egzajere nan chif la. Se pa t 700, se te se 500 l te ye. Ou konn sa k fè w ap fè tèt ou fè sa? Paske depi w fòse fè tèt ou fè sa, ou fòse bouch ou, ou fòse bouch ou al ranvèse sa l te di a, kounye a bouch ou pral kòmanse kontwole l paske l pa renmen fè sa. A, w pa tande sa m ap di w la la, w pa tande sa m ap di w la la. Depi w gade w wè w bay yon manti oubyen w egzajere epi w oblije vin kanpe pou korije sa w te di a, soudènman w pral wè kounye a w kòmanse di laverite. Men poukisa ou bezwen goumen pou sa? Se paske lè w ap plede bay moun manti, gon kote w ap rive, premye jou w bay manti a, ou konnen se te yon manti l te ye. Ou konn sa laverite a ye, men w just di moun nan manti. Petèt pou w ka fè tèt ou parèt byen, petèt pou w ka pwoteje tèt ou, pou w ka pwoteje imaj ou, eksetera. Men ki pwoblèm ki genyen? Gon manti w pral bay, au fur et à mesure ke w ap bay manti a, w ap bay li yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Epi gon kote w rive, ou menm, ou kòmanse kwè nan manti ke w ap bay la. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Yes. Lè w t ap bay manti, w t ap bay yon manti pou defann tèt ou, oubyen pou pwoteje imaj ou, men w te konnen se yon manti. Men gon kote w rive, menm jan w wè lin sa devan m nan, gon lin ou travèse, epi kounya ou te bay manti sa pou lòt moun kwè l, lòt moun te kwè l, ou menm ou pa t kwè l. Men gon kote w rive, ou tèlman ap plede repete manti a, ou tèlman ap repete manti a. Yo di un mensonge répété mille fois devient vérité. Un mensonge répété mille fois devient vérité. Gon kote w ap repete manti a, ou menm, ou vin kwè nan manti a. Kounya, sa vle di kounya, Ou vin pa diferansye ant sa k manti avèk verite. Jou yon moun rive nan yon pozisyon kote l pa ka diferansye le mensonge de la vérité, li fou. Li pèdi yon fèy. Li pati, l ale. Se kankou yon moun ki parèt, li t al.